Bon chofè Leyogàn te vin travay. Men se yon jako k bèl chenn machin non. Konn jako se bèl chenn frekan. Pandansetan, jako ap travay ansanm avèk chofè a, epi l rele chofè a, di chofè a, jako a k ap pale konsa, konn fè ti frekan, li di bon, chofè a, bon, depi lendi m ap travay avè w, jodi a samdi, sa n ap manje demen dimanch? Chofè a di n ap manje yon poul, li di an n al achte poul la non. L achte yon poul, li mare l nan dèyè kamyonèt la, li di jako siveye l. Ou konn jako se bèt ki dyòlè, tout kamyonèt la ap kouri, li kenbe poul la konsa nan dèyè kamyonèt la. Poul la, pou pèp la pral manje poul. Li 20 pou li, kamyonèt la al pase devan kafeterya, gon polis ki fèk leve sèvis, ki kanpe byen move, k ap tann kamyonèt pou l al lakay li. Jako a fè polis la konsa: Pss, pss, w ap fè san desann nan pye w, m pral manje poul. Polis la di: A kiyès w ap ranse la? Li di: A papa m. Men pase l konn kamyonèt la ap kouri, pa t gen tan kenbe l. Pandansetan kamyonèt la ap kouri, li kanpe sou limyè wouj, ou konn se yon fè reyèl, fò machin nan kanpe sou limyè wouj. Li kanpe sou limyè wouj. Gon fi kanpe, li di: Mesye, silvouplè, ou ka fè m kado yon liv la demobilizasyon de klè, m pa gen kòb non. Chofè a di: Monte non. Li fè fi a monte devan. Ou konn chofè bagay sa, l ap ba w de gazolin, l ap ba w liv li pa chatre. Fò l tire kòb li a. L ap pase men l sou jarèt fi a pandan l bòde fi a. L ap pase men l sou jarèt fi a. Pandansetan, man se sou jako ap swiv nan retwovizè a. Chofè jako a rete, Pil ou nèf! Ou ta ban m fon kou tou. M pa konn si se tande chofè a tande l voye tèt li ba li, li di jako a pa fè enferyè non. Ou konn fanm pè pa ou, si w fè sa w ap fè m pèdi fanm mwen. 3 minit pa pase l konn jako a bliye l, jako a fè humm. W ap krik! Pandansetan fanm nan di mesye w ap ban m woulib ou pa kapab, m pa vyann, m pa manyen, mete m atè. Chofè a di o, gazolin byen chè m ap ba w lib m pa manyen w, met pye w atè non, met pye atè. Lè chofè a rive lakay li, li di jako pran poul la mwen non. Jako a di o anraje. Depi ri pa vre ou t ap manyen epi al pa vle ou te mete l atè, monchè m t ap manyen dèyè poul la pa vle m fout l atè tou. Men pa bò isi, ou konn dyaspora gon bagay yo pran k rele bòs. Men kote ou pran bòs la m dakò, men isi se kamyonèt gon bagay k rele sèso, ou fè sa. Ou kenbe anlè a, lè w ap pran sakad. Men gon dam ki monte kamyonèt la, depi l monte, li chita yon movèz fòmasyon, ou konprann. Men pa mwen pou met fòmasyon sou ou, sot lakay ou gen fòmasyon, depi dam nan monte l fè sa. L ouvri kòk janm li konsa. Men vagabon m ap pran ti jwòk mwen, mwen konsa. M ap gade. Tèlman jòb la enterese m, m di menm si m pase kote m prale a zafè m gen kòb m ap retounen, m p ap pèdi jòb sa. Men l gon ti mayo menm jan a mayo pa m nan, ou wè gon ti desen la, men mayo pa l la se yon desen avyon k ladan l. M ap fè sa yon sòt de defans, m depi je l tonbe nan je m, pou l wè pa vagabondaj li t ap fè, se desen avyon m t ap gade. Lè m gade m wè je l pa nan je m, je m anba konsa. M ap pran ti jòb. Lè m wè je l nan je m, men je m nan lestomak mwen. M pran pòz m ap gade ti desen avyon. Lè m wè je l pa nan je m, je m anba, m ap pran jòb konsa. Lè m wè l ap gade m, je m nan lestomak li. Gon kote l vin dekouvri se yon bagay dwòl, m ap gade l frape pye sou mwen. Li di, alò, mesye, vous regardez l'avion? M di, non, madame, c'est l'aéroport qui m'intéresse. Depi m piti m ap gade avyon, fò m gade kote l ateri a. Bon, dans la bourgeoisie, timoun kreyòl, timoun ayisyen avèk timoun boujwa, timoun pèp la pa aji menm jan. Tankou ti pitit boujwa, tou gon moun ki pou leve pitit li al lekòl, lè l fè 8 è, l gon bòn espesyal pou leve pitit li. Depi wè l fè 6 è, tande, Natacha, lève-toi, hein, 6 heures, il y a classe, hein, ta toilette, hein, yo leve klasik. Papa gade sa pa gen sa, depi l 8 è, tande, 8 è, leve, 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 leve. Timoun sa fin kofre. Lè timoun nan sote nan dòmi l resi leve, ou kite ranyon yo, leve, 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 leve. Leve pa menm bagay. Timoun sa depi l rive nan lekòl la, l pa konn leson, yo ba l yon ti tab oubyen yon ti kout règ. Timoun sa kriye an vwayèl, ou tande, aye, aye, pa ka ri, taisez-vous fò, oo. Sa se bèl bagay. Papa gade sa pa gen sa, depi l pa konn istwa Dayiti, ou koupe li gwaz nan men l, pap son wè do, ba lò, ka, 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 wè, wè. Boul blakay, wè, wè, wè. Se pa menm bagay. Timoun boujwa pral lekòl, depi w wè l fè sa l pral lekòl, e papi lapom! Yo ouvè bwat yo met fòm li. Pa malèz la pa gen sa, depi w wè l fè 8 è l ap grate dèyè l, lekòl kòmanse a 8 è, 8 è e ka l lakay la, l di sa w ap tann? L ap grate dèyè l, ban m kòb wa al la. L ap tann wa al, se pa menm bagay. Wè, tout moun la ka pase levanjil, mwen menm sèlman k katolik. Lè m antre sot nan plezi. Lè m antre sot nan plezi, epi manman m di konsa, lè w ap antre ta konsa, si baka bare w. M di e menm pèpè non manman, nou tout nan lari tou. Lè w sot nan vè de nwi, si baka bare w tou. O pa pèmèt ou, m sot priye Bondye pou sa l fè m mwen. Depi m ta sènen a dyab la, nenpòt sòm m resite devan l, dyab la ap bèbè devan m, li konn se lafwa l gen. Aprè l sot nan vè de nwi, de baka sènen l nan koridò a. Li di, Women 8! Sa w fè dyab la di? Fin di vèsè 31, m pete tout bèk ou. Dyab la konn tout sòm ki genyen. Afè w antèman pa bò isi, lè moun nan pwòp di gen kriz se sou blòf li ye. Si m gen matant mwen, si m gen manman m gen sè l mouri, sa sè a ye pou mwen? Matant mwen. Pandan manman m nan vè l al gen kriz konprès sou tèt li, li di ay, men konsolab, m pa di ou ay mwen an. Mwen kot sa m pèdi a, men tout moun di konsole w, ou konnen tout moun pa vin pou vin, nou tout e pase n ap pase. L di e bon, men konsolab se nou de a k te genyen. Men youn mouri, m pa gen lòt ankò non. Men men reziyen w, lanmò se konsa. Men tout kriz la, yo fè yon ti soup pou li pou lestomak li. Yo di men bwè ti soup la non, l ap bon pou lestomak ou. Li di m pa kapab. A ki kouraj pou m bwè soup sa a? M pa kapab. Se manman m li ye, nòmal si l pa kapab fò m bwè l, li ban mwen non. M pa konn si e tande l tande m di ban mwen non. Li di de je m pete, m a fòse. Ou kwè m pa ka bwè l? Men lè on vèy fèt dans la soirée, le lendemain c'est enterrement. Tout nan antèman l ap bay speed toujou. Lè l rive devan simityè, ou wè lè antèman an, se on redaksyon m rele antèman. Depi l nan finèb la, se devlopman. Li legliz se entwodiksyon, konklizyon se simityè w al fè l. Lè l rive devan simityè, m di ay mete m nan tou a tou. Ey se tout bon, mete m nan tou. L ap detire, li gen kriz, l ap desere dan l pou dan l pa mòde lang li. Ay men y ap ba l koton alkòl. Men tout kriz li genyen an, se manman m li ye, se nòmal pou m kenbe l. Men l gon ti goumèt nan ponyèt li. Kote m gen kouraj, m ap veye si ti goumèt la gen kriz pou m kenbe l. Li fè on vwa, l di ke, ay, ti goumèt la tonbe, m fè sa, m pral pran l, li di ban mwen 18 kara. Bon, te gen kriz, kouman w fè konnen e 18 kara? Sa yo se blòf yo ye. Gon ti pit bò lakay la, tout sa w ba l achte, l fè biznis. Gon granmoun bò lakay la, yo tou ba ti pit la achte 50 kòb biswit pou granmoun nan sou palèt. Men misye tèlman kanpe sou rakèt li, gon ti kote l al pran l a 4 pou 15, 12 la tou vin pou 45 kòb. Toutan se konsa. Pafwa l tèlman konnen l pa ka pa jwenn 4 pou 15, li konn tou achte yon mant nan degouden moun yo kareman. Gon lè m tande machann nan fè yon tòch, li pa vin vann, pye l mare, l gentan etire 5 kòb nan degouden an. Lè l tounen a 45 kòb la, pye l mare, yo mande kot biswit la, l tonbe kriye, l di degouden an k tonbe, l fè monnen wi. Yo di se yon asyèt fayans, yo deranje l ak alòt. Yo di jou w fè yon biznis, m ap voye w ale. Avè l fè yon biznis ki pi anraye, yo voye l ale. Yo ba l achte de aransò, yon gwo, yon piti. Depi nan wout li dechifre piti a, l pot gwo ale. Lè yo tonbe ba l baton, yo mande l kot lòt aransò a, li di pa ban m kou pou granmesi non. Depi nan mache a, m te tande yon akochay nan sachè a, lè m ouvè sachè a, m jwenn gwo a manje piti a. Pandan y ap fè jèn nan bagay sa yo, anpi pandan tan jèn ap chante bagay sa yo, amèn! Alelouya! Jezi ap vini! Ou konn pastè a tou gon rès mo fidèl yo pou di pou yo. Pastè a vin an reta. Sa k fè sa? Paske l pa gen machin. Li pa mande Pajero, men menm Toyota nan ba li. Amèn! Amèn! Gon pastè ki te nan kwen an, yo bezwen wè si l gen lafwa. Pastè a di, Frè Brino! Li di, Amèn. M ap poze w yon kesyon. Si w gen 8 kilo kokayin nan men w, sa w ap fè? Li di, San vou kache, demen m tounen nan katolik la. Yo di w pa gen kwayans, mete w deyò, ou wè se yon nèg se yon kou l ap veye nan levanjil moun yo. Anpi kò w pran jèn, depans ou tande. M ap rele w Leseyè, m ap rele w, o, m ap rele w. Y ap chante bagay sa yo. Men pandansetan, m pa konn sa k pase, m gon van k kenbe m anndan legliz la. Se asistan m ye, m ba levanjil. Men pandan van kenbe m nan, valè dèyè k gen anndan an, pa gon konpitè pou yo wè se mwen k pete bagay sa yo. M di sa l fè l fè m p ap sot deyò, se yon bann m ap voye, m ap pouse pete a. M pouse dèyè, m pouse yon pete, pete a sot anndan dlo a, yo di, what is your name? Chut! Pete a tèlman konsantre, li poko byen konsantre, non, li rele. M ap rele w Leseyè, m ap rele w, m ap rele w. Men sant lan poko degaje non, nan kè m di w pral gentan konnen. Pandan sant lan byen bon anndan, byen santi, epi yo rete, y ap fredone wi. Oh no, mezanmi, sa fè wont. Pastè a di m pa di nou fredone. Sanble Satan pare nou, sa nou genyen, pinga nou mete ansanm yo fò. Yo pete Leseyè, yo pete, oh.